Bonjou, bonswa tout zanmi kamarad, jodi a nou kontan avèk ou an Ajantin, kote ke nou twouve nou sou plas 2 me. Sou plas 2 me, sa vle di yon pakèt bagay nan listwa Ajantin. E si nou fè yon ti vire la, nou gen avèk nou Jackson Jean, men pandan ke nou rantre dirèk avèk Jackson Jean, nou kapab fè w viv palè nan peyi an Ajantin nan ki se Mezon Woz. N ap kapab fè w viv li. Sa se palè kote prezidan ajanten an li menm li syeje. Men pandan se tan, nou gen avèk nou Jackson. Jackson ki pral di nou tou dabò kiyès li ye. Epi nou pral poze yon ansanm de kesyon vrèman prezans li nan aktivite sa jodi a. Jackson, pou moun ki pa rekonèt ou, kiyès ou ye? Non mwen se Jackson e mwen ap viv Ajantin sa gen anviwon 7 lane. Mwen se etidyan, m fòme isit lan. M konsidere m kòm yon aktivis nan koze dwa sosyal, ekonomik, ansanm avèk kiltirèl epi anbyantal, paske m kwè e nou pa kapab konprann reyalite gwoup sosyal e gwoup rasyalize yo san nou pa eseye konprann tou e aspè ekonomik la, aspè sosyal la ansanm avèk kiltirèl la, menm jan tou ansanm avèk aspè teritoryal. Vwala, Jackson, nou konnen w vrèman se yon militan. E lè nou di yon militan, se yon moun ki prezan nan tout bagay, sitou lè yon bagay ki pase Ayisyen isit la. Donk, sa vrèman fè nou plezi. Men ki kote w soti Ayiti, Jackson? E m se moun Okay, selon sa manman m di m, men m grandi e Kafou, m grandi Kafou, e tou pre Matisan, zòn Fontamara. Donk se la m grandi, m etidye e Kafou nan lise Dikini an. Epi tou mwen te kòmanse fè etid nan dwa, nan fakilte dwa ki nan sant vil la. Donk Ayiti oubyen sant vil la, se m pataje Pòtoprens, Kafou ansanm avèk Okay ansanm. Ok, sa vrèman fè nou plezi Jackson. Nou konnen 8 novanm, depi novanm 2013 ke yo dekrete jou sa a kòm jou kilti afwo an Ajantin. Men kisa ki pouse w prezan nan mach sa a jodi a? Donk, prezans mwen kòm Ayisyen, m panse li gon yon siyifikasyon ki ale pi lwen menm ke senbolik, rann kont kijan Ayiti te prezan nan yon moman byen espesifik nan listwa mond lan, nan tout batay k ap fèt pou libere moun ki nwa yo, e sitou nan Amerik Latin nan. E te gen ka Venezuela, te gen ka Ajantin tou, nan pwen nan yon pwovens isit la k rele Koucho, te gen plizyè esklavize, tankou Bernardo, ki te kwè youn nan fason pou yo te rive pran libète yo, paske blan yo pa t deside ba yo libète yo, se swiv sa Jan Jak Desalin te fè an 1804 Ayiti. Yo te menm kòmanse ap agwoupe yo pou yo pran Bwenozè an 1812, epi kèk ane pi ta, rann kont e ti rebelyon sa ki kòmanse fèt, tanto gras ansanm avèk revolisyon ayisyèn nan, yon lòt bò gras ansanm avèk revolisyon Tupac Amaro a nan zòn Pewou, sa e fè Leta ajanten nan epòk la te oblije ba yon bagay ki rele kat libète, kote tout esklav yo ki te isit lan te pran libète yo, epi timoun ki te nan vant fanm nwa sa yo te rive fèt lib. Kidonk prezans nou kòm Ayiti gen anpil sans, non sèlman paske yo menm yo gen zansèt yo ki soti ann Afrik menm jan ansanm avèk nou, sinon ke nou menm nou gon istwa ki sanble ansanm avèk yo. Nou gen menm pwosesis sosyal, menm pwosesis kiltirèl, jan w kapab tande a, gen tanbou k ap bat, gen rit ki sanble ansanm avèk rit nou, jan w ka wè a, anpil menm koulè ansanm avèk nou, e y ap viv menm sa nou menm n ap viv jounen jodi an, ki se rasis sistemik lan, rasis estriktirèl la, menm jan tou ansanm avèk privilèj moun ki gen po blanch yo genyen nan sosyete a, kontrèman ansanm avèk yo ki twouve yo pou kondisyon etniko-rasyal yo nan kondisyon sosyal diferan. Wi, pa bliye, nou sou Central a Une, se yon medya entènasyonal. Li pa sèlman an Ajantin, li pa sèlman an Ayiti, li toupatou. Gen yon pakèt moun k ap swiv nou la, fanatik foutbòl, depi yo pale de Ajantin, yon pakèt, yon pakèt moun. Alò, pou moun sa yo, yo konn ap poze kesyon, èske Ajantin pa gen nwa? Ou menm ki viv plis pase 7 an isit la, kòman w te kapab reponn yo pa rapò ak kesyon sa a? Anfèt, youn nan pyèj nou menm kòm moun ki se desandan afriken, ki se pitit Lafrik, nou souvan tonbe, se pyèj koulè po a. Anpil nan nou kwè yon moun se pitit afriken oubyen pitit Lafrik, se lè po li nwa. tant po li yon ti kras pi klè, nou plis gen tandans kwè li se blan. Gen anpil Ajanten ki se afwodesandan, jan nou kapab obsève la, se pa tout moun ki menm koulè ansanm avèk mwen, se pa tout moun ki menm koulè avèk Loni. Gen moun ki plizoumwen klè, gen lòt ki plizoumwen nwa, men sa pa fè ke yo menm yo pa eritye kilti, yo pa gen ADN afriken lakay yo. Kidonk, m panse, Maradona, pa egzanp, resamman, gen yon etid jeneyalojik ki demontre aklè ke Maradona, papa l, gran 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 papa l, zansèt li soti Angola. Maradona li menm pa t menm konnen si l soti ann Afrik paske siyati l genyen an se yon siyati ki toujou gen orijin italyen. Poutan, menm jan ansanm avèk nou tout, mwen ki siyen Jean, Loni ki siyen m pa konn Jean, Avril. Donk se siyati ansyen mèt la, gran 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 paran nou te oblije pote paske se te yon machandiz yo te. Kidonk, gen anpil Ajanten ki nwa, gen anpil Ajanten ki gen orijin nwa, men akoz pwoblèm sistemik, pwoblèm estriktirèl, e pa vrèman gen travay memwa pou rekipere memwa sa yo, e se youn nan rezon jisteman ki pèmèt mobilizasyon sa, nan lide tou pou rekipere achiv sou zansèt moun ki nwa isit yo, rekipere achiv sou zansèt moun ki se te pitit, ki se te esklavize isit lan, oubyen granmoun ki te esklavize isit lan. Resamman m kwaze yon zanmi ki fèk sot fè yon tès jeneyaloji, ki se yon Afwo-Ajanten, ki dekouvri l gen zansèt li ki te Ayiti. Kidonk sa montre aklè kouman batay sa a, oubyen prezans nou isit la, li gen enpòtans li, yon fason oswa yon lòt. Monchè, sa vrèman fè nou plezi, paske w ap aprann moun yo la yon pakèt bagay, vrèman, yo pa t pote atansyon avèk sa, paske gen anpil moun vrèman, depi yo wè ti po moun nan wouj sèlman, yo panse se blan, epi poutan, ann Ajantin genyen tout istwa sa yo ki kache dèyè yo. Men ou menm ki se nwa, e vrèman, byen ke w sot mansyone l talè a, m ta renmen w plis presize pou sa, ki wòl ou panse ke Ayiti li menm li jwe nan kesyon lit pèp, nan sitou pèp nwa nan mond lan? Anfèt, jan m sot di talè a, Ayiti gen, te fè yon revolisyon, e revolisyon sa a te enspire yon pakèt lòt revolisyon. Nou dwe presize aklè ke revolisyon ayisyèn nan tou te enfliyanse pa revolisyon pèp orijinè yo, ki se te sanse pwofesè nou yon fason oswa yon lòt nan mòn yo, lè nou fèk debake sou yon tèritwa nou pa t konn. Men sa k si, m panse se kontèks Ayiti aktyèl lan. E sa se youn nan rezon ki fè nan youn nan pledwari, e mwen onètman m patisipe nan deklarasyon ki ap gen pou fèt la apre manifestasyon an, se pou fè an sòt ke Ayiti kòm nasyon retwouve li, padon, nan dispozisyon legal ki retire Ayiti nan peyi kote ki kapab ki kapab jwi, yon moun kapab vwayaje san viza. Sa se youn nan apò m fè nan deklarasyon an, e youn nan rezon ki fè m fè li, se paske m rete kwè, jounen jodi a, 8 novanm, ki se jou Maria Remedios del Valle, ki se te yon fanm nwa ki goumen bò kote San Martin, ki se te liberatè isit lan. Men tou, mwa sa ki se 18 novanm nan, li gon sans pou nou, paske jounen jodi a, si nou menm jounen jodi a nou la, san nou pa gen chenn nan pye nou, mwen kòm Ayisyen, menm jan avèk yo menm kòm Afwo-Ajanten, ebyen, Ayiti gen wòl li, gen Ayiti jwe yon wòl nan sans sa. Se poutèt sa, m panse Ayiti nan kontèks aktyèl la gen anpil sans pou nou menm kòm nwa, non sèlman kòm Ayisyen ki migran, men pou yo menm tou, piske ekskli Ayiti nan yon mouvman konsa, nan yon batay konsa, se bliye kote n soti, se bliye kiyès ki pèmèt nou sa n ye jounen jodi. Monchè, sa vrèman fè nou plezi, se sa k fè ke nou t ap vrèman renmen gen w nan yon emisyon ansanm avèk nou. Men pou nou fini, e pa rapò avèk kontèks sosyal, politik, ekonomik Ayiti ap viv la, ki dènye mo jodi a, n ta renmen w klotire avèk sa, paske w andeyò peyi a, plizoumwen nou konnen ke w gen pozisyon vi avèk sitiyasyon sa. E m rekonèt gen anpil batay k ap fèt Ayiti, gen anpil mouvman ki ap fèt pou wè kouman sa a kaba, pou wè kouman n a retire grif enperyalis la, grif sipremasi blan an. Men m panse gen yon lekti ki enpòtan, sitou nan kontèks aktyèl la, non, ki dwe fèt. Nou gen. gen anpil konsyans klas kòm Ayisyen. Nou tout klè ke eksplwatasyon se pa bagay moun dwe viv, pa gen okenn Ayisyen ki pa konsyan de sa. E batay nou prèske ale nan sans sa, batay klas la. Men, m pa konn si akoz twomatis divalyeris lan kite nan estrikti sosyal ayisyen yo, kote li itilize menm kesyon moun nwa pou li kapab non sèlman tabli rejim li an, men anplis e komèt yon espès rasis envèse ki pa egziste kòm konsèp. Men, m panse li enpòtan pou nou konprann sitiyasyon ayisyèn nan sou yon pèspektiv etniko-rasyal. Monchè, mèsi anpil. Nou te kontan ansanm avèk ou. Yon pwochèn fwa. Mèsi anpil. Nou kontinye avèk seri de antrevi yo, de kout antrevi. Jan ke nou di a, nou an Ajantin, sou Plas de Me, fas Palè Ajanten an, ki se Mezon Woz. E konsa tou, nou rankontre yon pakèt jèn ayisyen, afwo-ajanten. Men nou plis pale avèk ayisyen yo, paske se yo menm ki ka eksplike Jounal Santral Ayin rezon ki fè ke yo la a aprè midi a nan mach sa a. Donk nou gen avèk nou Ana. Alò, Ana, ou mèt di pou moun yo, paske non an, se pa difisil non, men m pa vle fè erè ladan li. Ou ka prezante w pou moun yo, epi pou ke nou kapab fè ti antrevi sa a jodi a. Li vrèman enpòtan. Bon, bonswa tout moun. Mwen se Ana Vialis Merline Casimir, yon Ayisyèn k ap viv isit lan an Ajantin depi kèlke tan. Donk, aprè midi an la, nou sou plas ki rele Avenue de Mai, Avenue de Mai an Ajantin, kote ke gen yon pwotestasyon k ap fèt la, bon, ki plis byen yon mach ki ap fèt nan onè avèk afwo-desandan. Sètadi ke tout nwa ki an Ajantin, enkli ansanm avèk pèp nwa Ajantin nan ki pa janm jwenn, kòm m te ka di, ki pa janm jwenn konosiman nan men Leta, ou konprann sa vle di ke Leta pa tèlman te rekonèt pèp sa yo, e ke sa gen plis de 10 an kote ke gen yon deseni ki te fèt pou moun sa yo, pou yo ka revandike dwa yo, e ke daprè tout kontribisyon yo fè, tout rechèch yo fè, e ke jan yo mete Leta okouran, jan yo mande Leta, yo mete, koupe. Di lan la, se ke nou sou avni an la, moun yo la, y ap fè mach la en honneur de Maria Remedios del Valle, ki se an premyè lye se yon fi Ajantin ki te goumen nan gè endepandans lan, e ke aprè sa ki te mouri nan povrete, kote ke yo pa t ba l, kote ke Leta pa t rekonèt li nan okenn achiv, e ke sa gen 1 an de sela, kote ke yo te fè yon moniman pou li, e ke malerezman, moniman sa li menm, yon bon maten, pèp lan leve isit lan, yo wè ke yo te brile moniman sa. Donk, jodi an la, se jou 8 novanm, 8 novanm 2023, kote ke se fè 1 an depi ke yo te mete moniman, e ke jounen jodi an la, moun yo nan lari an la, se pou yo ka revandike dwa yo, antanke non sèlman afwo-ajantin, afwo-ajanten, antanke afwo-desandan, paske nòmalman Ajantin, jan nou konnen lan, se yon peyi ki gon rasis k ap devlope anpil, anpil ladan l, se pa menm jan avèk Etazini ni an Ewòp, se ke rasis lan isit lan pi fò, paske kote ke nan yon peyi yo pa rekonèt sèten moun kòm sou teritwa, donk nou ka di ke sa pi grav. E ke jodi an la, nou sou avni an la, n ap pral fè yon ti mache ansanm avèk kèk moun pou nou ka wè kisa moun ap degaje, kisa y ap bay, e ke m ap pwofite di ke kanal la p ap kanpe, kanal la p ap kanpe paske mwen menm mwen se yon jèn ayisyèn ki ap viv aletranje, si byen k ap evolye aletranje, men kè m toujou rete ann Ayiti, e ke n ap di Anie Alerte, e se yon atis ke m vrèman renmen, m wè l te mete yon pòs, kontan mwen apresye l anpil tankou yon fanm, kòm fanm kanson ki toujou ap fè anpil bagay nan peyi a, e ke m ap di tout Ayisyen k ap gade kanal lan, k ap gade nou la an Ajantin, pa dekouraje, menm si nou pa ann Ayiti, men nou la n ap toujou pote sipò nou. Nou voye sipò nou. Nou voye sipò nou. Yon fason oubyen yon lòt. Nou p ap pè Dominiken, n ap kanpe paske kanal la sipoze fèt e ke pèp la li sipoze bezwen diyite l e ke nou sipoze kòmanse pou n pran diyite nou an men nou. Ok. Ana, bon m di w, avan ke nou klotire, pa rapò avèk eksperyans ou, non sèlman kòm imigran, kòm nwa, kòm fanm nwa, kisa sa vle di pou ou, nwa an Ajantin? Bon, e, antanke yon fanm nwa e imigran an Ajantin, Pou mwen sa vle di yon pakèt bagay, paske si byen lè m te Ayiti, m te gentan konnen m te nwa, men se pa t yon bagay ki te ankre kote ke tout kote yon moun pase, y ap di w nwa oubyen y ap rekalkale w kote ke moun yo ap raple w ke w nwa, ou konprann? Donk, men lè ke m vin rive an Ajantin, mwen vin wè ke se yon doub travay. Premye travay la, se ke m se yon imigre e ke mwen pa fèt nan peyi an, e ke dezyèm travay la, e ke mwen menm mwen se yon fi nwa. Paske mwen di fi nwa, paske bon, wi, m se yon fi. E antanke nwa k ap evolye an Ajantin, sitiyasyon an vrèman difisil. Byen ke o kou de dènye ane sa yo, nou wè ke gen kèk ti seri de chanjman ki kòmanse fè o sen de Leta, o sen de sosyete a, men il reste que chanjman sa yo ap mande anpil, anpil tan pou yo ka konpri. E ke chak jou ki pase an Ajantin, e depi ou se yon moun, ou se yon imigran, e ke ou se yon imigran nwa, se yon konba li ye chak maten ke w leve pou jistan ou al dòmi, sitou lè ke ou se Ayisyen ankò. Ok, mèsi anpil. Fò nou di moun k ap swiv Jounal Santral Haïti, se yon kokenn fanm ki kanpe devan nou la, si nou ta di pakou li, vrèman, nou pa t ap gen tan. E donk, m panse ke nou kapab dekouvri sa atravè langaj li, atravè talan li, sa li eksplike yo. Men Ana, si w ta gen yon dènye mo, kisa w ta vle di nou, kisa w t ap di aprèmidi an pou kout antrevi sa? Bon, kisa m ap di nou? M ap di mèsi Centrale à Une. Donk, m ap refòmile non an, se Ana Vialis Merline Casimir, analis politik, k ap fè dènye ane l nan relasyon entènasyonal e gouvèneman isit la an Ajantin, fondatris de Centre de culture haïtienne ici en Argentine. Donk, sa m ap di nou, se PDG tou, Freda, il faut mettre ça. Sa m ap di nou, se kenbe fè m pa lage. E si toutfwa nou ta vini an Ajantin, nou ta anvi rantre nan yon bar pou n ta konnen kilti ayisyèn, pou n ta manje yon ti bagay ayisyen, nou ka rive nan sant de kilti ayisyèn nan ki rele Marabou Kreyòl, e ke anba Marabou Kreyòl la gen yon bar ki rele Freda, kote ke n ap pran pati gastwonomi Ayiti an ansanm avèk moun isit lan. Donk sa m ap di nou, se kenbe fè m pa moli, pa bliye yon sèl bèt pa manche kalalou, li lè li tan pou nou fè yon sèl, paske peyi an bezwen nou, peyi an bezwen m, li bezwen ou menm k ap gade videyo an la, li bezwen tout moun k ap tande videyo a, li bezwen nou tout ki tout kote alawonnbadè, paske nou se pitit tè a, nou se pitit Ayiti, byen ke nou nan peyi etranje, se vre, pa bliye ke lakay, lakay se lakay. Il fut, ap rive yon moman ke n ap anvi tounen. E ke pou kondisyon sa yo ka reyini pou nou ka anvi tounen, fòk nou tout la pou nou mete men nou ansanm, pou nou rebati Ayiti, pou nou rekonstwi Ayiti, paske sa k ap fèt lan la, li konsène nou tout. Pa bliye, nou pa rive nan yon moman pou n ap di, lè bab kamarad nou pran dife, mete pa w a la tranp, paske si n ap gade, se bab nou tout ki nan dife, paske nou se Ayisyen. E si nou pa pran men nou, e si nou pa fè fòs, kòm m te ka di, linyon fè lafòs la, nou pa mete ansanm, yon bon moman n ap rive ke nou ka tande ke tout lòt peyi kraze relasyon diplomatik li ansanm avèk peyi nou an, paske peyi an sou yon pant kote ke se sof nou menm Ayisyen, se sof jèn an Ayiti, se sof jèn ki ap evolye nan seri de kèk kote ki ka pase, ki ka mete yon fòs, kèlkeswa si se yon fòs ekonomik, kèlkeswa si se yon fòs politik, kèlkeswa si se yon fòs nan aktivis tou, ki ka pale, ki ka konsyantize jèn yo k ap gade nou la. Donk, Ayisyen, Ayisyèn, pa bliye, ankò yon fwa, kanal la p ap kanpe, peyi a se pou nou, fòk nou fè fòs pou peyi an ka rekonstwi, peyi an bezwen, peyi an bezwen nou tout, donk Ayiti ap tann nou, Ayiti p ap peri. Mèsi anpil. Decime cuándo. Bueno, seguimos con la entrevista, pero ahora vamos a hacerlo en creol. N ap kontinye avèk antrevi yo, mentnan n ap fè li an kreyòl. Pero vamos a traducir las palabras en creol. Ahora estamos con Alejandro. Y bueno, ¿qué te animas hoy que venís hoy a participar en esta marcha? Bueno, el motivo por el que yo vengo a participar es, bueno, obviamente soy afroargentino de primera generación, hijo de padre afrocubano, bueno, también soy argentino cubano, orgullosamente negro. También un día, porque hoy es un día muy importante para mí, para los afroargentinos y la cultura africana, no solo para nosotros como afroargentinos, como negros argentinos, sino también para las personas afroinmigrantes, que han aportado mucha cultura, mucha lucha y mucho esfuerzo, como personas como mi padre o como la misma que me está entrevistando ahora mismo. Claro. Gente que también en nombre de este país ha sacrificado mucho. Y nada, hoy es un día de reconocimiento, Sí. Reconocimiento histórico por María Remedios del Valle, madre de la patria. Y es bueno que empecemos a reconocer a los padres y madres de la patria negro como María Remedios del Valle, ya nombrada, Bernardino de Monteagudo, Bernardino. bueno, no Masabi, Bernardino Rivadavia, que fue el primer presidente argentino negro, que se lo blanquea mucho, bueno, al anterior también, Lorenzo Barcala, Lorenzo Barcala, después de Lorenzo Barcala venía Un montón. Cabral, Cabral, sí. Bueno, también nombraría a otros, esos fueron militares, guerreros independentistas por esta nación. Otros que nombrarían serían, por ejemplo, Alejandro de los Santos, el primer jugador negro de la selección argentina. Esperemos que pronto en un futuro sean más, sean más, sean más. Y después de eso, nombraría a Gabino Ezeiza, que fue el padre de la payada y uno de los creadores de lo que es el tango, uno de los géneros más famosos mundialmente de la República Argentina. Y nada, es importante el reconocimiento. No, qué bueno estas historias. Sí, sí, sí. ¿Qué es para vos hoy ser afro en Argentina? Y ser afro en Argentina, y es muchas cosas. No sé si, ¿qué hablo? ¿De cuando nacés o cómo O sea, experiencia que viví como afro. Sí, y yo en lo primero que me basaría es que, bueno, al principio, bueno, no sé cómo decirlo, si, bueno, lo voy a decir así, mejor. Cuando ya tenés una visión más o menos de lo que es el racismo, por ejemplo, yo me di cuenta porque a veces mi papá decía que términos como negro de mierda era racista, o cosas que veía, por ejemplo, en internet, o cosas que veía de los amigos de mi padre que contaban sus experiencias de vida, que querían buscar trabajo y no conseguían trabajo. Y ser una persona negra en este país y darse cuenta de mucha discriminación y todos los días pensarlo y darse cuenta es tremendo, porque estamos frente, bueno, a algo que creo que lo que voy a decir va a ser, no sé si polémico, pero No, sí puede, así no hay barrera. Yo creo que este país, que yo lo amo porque es mi país, es mi patria, tiene un tema muy de antinegrismo. Hay muchas terminologías que, bueno, tienen que ver con negro, que están asociados a lo malo, a lo que es negativo. Siempre un insulto tiene que venir con negro, siempre lo malo tiene que venir con negro, trabajo en negro, bueno, trabajo en negro, día negro, etcétera. Todo lo malo. Y eso también algo que hace es que corta el reconocimiento. Por ejemplo, en un país que hay tanto antinegrismo, por así decirlo, en ese término, ¿quién querría ser negro, por ejemplo? ¿Quién quería ser morocho? Que, claro. Otro tema es el tema del colorismo, por ejemplo, que yo me di cuenta siendo de tez clara. Por ejemplo, si bien he vivido racismo y he vivido extranjerización, me ha pasado a veces que he visto y me he sentido como que me discriminaban a una manera menor que, por ejemplo, lo discriminarían a mi papá, que es de una tonalidad más oscura que la mía. Y nada, y otra cosa también que he visto y me he dado cuenta es que bueno, creo que es lo que va a dar boom, va a dar un puñazo esto. Sí, sí. Que lamentablemente este país, algunos próceres, va, que se dicen próceres, que fueron presidentes como Sarmiento, Alberdi, Mitre, Roca, que eran del partido del PAN, del Partido Autonomista Nacional, ese partido político. Fueron presidentes racistas. Sí, sí, fueron presidentes racistas y además de eso tenían muchos ideales instaurados de lo que vendría siendo la supremacía blanca. Exactamente. Como esto de, por ejemplo, cuando pasó lo de la fiebre amarilla, que muchas personas negras de lo que es San Telmo, barrio históricamente negro, murieron. Y bueno, eso también estuvo muy arreglado para que mueran en sí. Y también la inmigración masiva de europeos que, bueno, eso sí, estuvo muy obligado. Y tema, bueno, también hay esta ideología, aunque no se habla mucho, pero hay una ideología mental que es esto de, por ejemplo, esto de mejorar la raza, que es muy típico latinoamericano. Claro, eso se escucha esto mucho. Sí, sí, sí. O sea que, bueno, mejorar la raza, voy a explicarlo, eso sea, es como una especie de mestizaje forzoso. Claro. Mestizaje forzoso entre una persona negra y una persona blanca. Y mientras más clara sea esa esa persona, sea la descendencia de esa persona negra, como que mejor va a ser tratada en la sociedad. Y ese es el ideal. Que ese ideal es malo porque es de supremacía blanca, obviamente. Claro. Y nada, eso. Eso es lo que tengo para decir. Muchas gracias, hermano. Así Dale. que, perfecto. Seguimos con nuestra entrevista y ahora estamos con Gladys, militante, feminista, afro, guaraní, ¿no? Sí. Así que estamos con Gladys. De negras cimarronas. Cimarronas. Bonjour Gladys, comment estás? Moi, ça va très bien, très bien. Merci. Estamos muy contentos, estamos en un medio internacional que se llama Central Haïti, porque ahora está en esta marcha. Porque soy afroargentina y porque se tiene que saber que Argentina es afro, es negra, indígena, y estamos en pie de lucha. Nunca nos fuimos, siempre estuvimos acá. Bueno, ¿qué significación o cómo te sentís en esta fecha, 8 de noviembre, que es Día de la Cultura Afro-Argentina? Hoy en particular muy feliz, porque esta marcha nos ha costado y cuesta, pero estamos juntos, juntas y juntes. Y eso es un éxito, un logro, un logro del movimiento, porque la salida es colectiva siempre. Sí, sí. No hay otro secreto. Bueno, muchísimas gracias por sus palabras. Gracias a vos. N ap kontinye avèk live sa aprè midi an, kote ke nou kapab wè yon pakèt moun prezan, anpil drapo, anpil tanbou, vrèman, e n ap viv sitiyasyon sa. Pa bliye, se yon mach ki fèt vrèman pou komemore jounen kilti nwa isit an Ajantin. Jan nou kapab gade la, se yon pakèt moun ki reyini, moun nwa, byen ke anpil moun fè konprann ke an Ajantin pa gen moun nwa, donk sa se òganizasyon sa yo ki reyini la vrèman pou yo kapab selebre make jou sa. Central Haïti kontinye avèk filmasyon ni kote n ap kouvri yon mach nan peyi an Ajantin. Nou kapab wè mach sa li fèt nan okazyon dizyèm anivèsè depi ke palman ajanten yo menm yo te pran desizyon sa, kote ke desizyon sa te fè ke an Ajantin chak 8 novanm, ki vle di jou kilti nwa an Ajantin. Vrèman nou kapab wè yon pakèt moun prezan, vrèman 8 novanm ki se jou nasyonal afro-desandan, kilti afro. Donk, yo nan lari jounen jodi an pou yo kapab fè tande vwa yo, pou ke lemonn kapab konprann ke Ayiti se pa, Ajantin se pa sèlman blan, men konsa tou genyen moun nwa ki ap viv. Kòm nou kapab ap gade la, vrèman, yon pakèt mobilizasyon, moun sou beki, avèk drapo, moun ki avèk pankat yo, yo di ke nwa yo, nou menm nou vote Massa, sa vle di ke nwa yo, yo menm yo gen pozisyon politik pa yo, e se sa k fè ke nou kapab di 19 novanm k ap vini la, gen yon eleksyon kle nan peyi an Ajantin. Donk nou kapab wè vrèman yon pakèt moun mobilize. E jan ke nou ap gade lòt bò a la, nou konnen Ayiti toujou prezan. Jackson Jean ki nan kot lan la, ki ap bay yon antrevi, li avèk drapo Ayiti nan do li. Konsa, n ap viv, n ap viv sitiyasyon sa a, kote ke nou tande anpil, anpil, anpil kout tanbou. Se te kòmsi se kout tanbou an Ayiti. Se konsa anbyans lan, li menm li ye nan lakou Bwenozè, tou prè Plas de Mayo oubyen palè nan peyi an Ajantin nan, ki se Plaza, Place de Mai, ki se Mezon Woz nan peyi an Ajantin. Rete branche, n ap kapab pèmèt nou viv anbyans sa a, nenpòt kote ke ou ye a. Vrèman, gen tout yon mobilizasyon, nou kapab wè sa, yon pakèt moun nan lari, tanbou, drapo anlè, kote ke yo ap manifeste. Se de manifestasyon pasifik, kote ke moun yo ap danse, moun yo ap bat tanbou. Se konsa, nou kapab di, jan nou konnen an, kesyon mizik, tanbou, sa li gen bokou pou wè ansanm avèk Ayiti. Se sa k fè nou kapab wè yon pakèt varyasyon tanbou. E vrèman, vrèman, nou kapab swiv avèk nou. Pa bliye nou se Jounal Santral a Une. Nou pa sèlman ann Ayiti, men nou toupatou, nou toupatou nan mond lan pou fè nou viv. nou, pou fè nou konprann nesesite sa a ki genyen jounen jodi a pou pèp nwa ki ap viv ann Ajantin. Petèt ke yon moun kapab di yo pa wè moun nwa, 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 men vrèman se de kategori ki konsidere yo kòm nwa e ke sosyete ajantin an swa, yo konsidere moun sa yo kòm pèp nwa. Donk nou kapab di se vrèman evènman sa a ke nou ap swiv la. E anpil moun, anpil moun. E la ankò, nou jwenn yon lòt kategori moun ki an blan. Donk, diferans yo tou pa rapò avèk lit yo, batay ki ap mennen pou moun nwa ann Ajantin. Alò, lè nou pale de nwa, sa pa vle di konsa fòk moun nan genyen koulè nwa menm jan 100 pou 100, bon, pa di 100 pou 100, majorite ayisyen, nou konnen yo ki gen yon koulè nwa vrèman fonse, men moun sa yo tou, malgre ke w kapab di se blan yo ye, jan ke nou ap gade nan konsèp nou ann Ayiti, men vrèman se diferan. Jan ke n ap gade an la, dam sa a ki se Maria Remedio del Valle, ki se youn nan ewoyin nan peyi ann Ajantin, ki te nan tèt non lame sa a pou te kapab pèmèt li goumen kont Espanyòl yo jiskaske yo arive pran endepandans yo. Donk se evènman sa yo ke nou ap viv la jodi a nan vil la, nan kapital peyi Ajantin nan, Bwenozè, kote ke gen yon pakèt moun ki prezan, nou kapab gade fil lan, li vrèman lwen, se konsa, se konsa sitiyasyon ye. Pa bliye Central A1 se platfòm, ajans an liy tout mond lan, kote nou pase, nou la kote evènman ye, nou prezan, se yon fason ke pou nou kapab fè tout fanatik nou yo mache avèk vrèman sa ki ap pase nan mond lan. Nou kapab wè yon bèl demwazèl la ki ap danse e se konsa, se konsa sitiyasyon ye. Menm jan nou wè pankat yo, non ak rasis e komemorasyon, nou kapab di komemorasyon jou nasyonal afwo-desandan oubyen afwo-ajanten e kilti ann Ajantin. Jan nou wè la, deja gen plizyè gwoup ki gentan pase deja kote ke yo ap bat tanbou, yo ap selebre, y ap danse. Se fason sa yo menm yo kapab divèti yo, se fason sa yo santi ke yo idantifye, se fason sa yo santi ke yo menm yo ap manifeste e revandikasyon sa a se respekte moun nwa ann Ajantin e yo mande tou pou ke Leta ajanten li menm li pran an konsiderasyon kategori sa a anpil fwa e ki meprize. Alò, rete branche avèk Central A1, n ap pèmèt nou swiv tout evènman. Hello. Misana, hello.